Plusieurs associations, dont la Confédération des travailleurs des secteurs public et privé, ont organisé une conférence en vue de fixer leur position sur la proposition de loi du sénateur Jocelerme Privert concernant le blanchiment d'argent et des capitaux. Maître Jean Bonald Kolensky Fatal, secrétaire général du CTSP, par rapport à sa position, a dressé des propositions aux parlementaires tout en suggérant à ces parlementaires à jouer la carte de la prudence face à cette proposition. Nou mande, premyèman, se halt sou li. Dezyèmman, se ke sou kesyon ekstradisyon, sou kesyon antrèd jidisyè. Wi, fòk gen antrèd jidisyè. Nou menm nou pwopoze klèman ke Ayisyen pa kapab, yo pa kapab ekstrade Ayisyen pou Ayisyen ak al jije nan peyi, nan yon lòt peyi, paske se kontrè a la konstitisyon de nou. Nou la pou peyi nou gen lapè, pou gen sekirite, men nou kont tout pwosesis ki vize, premyèman, pou yo ta kapab vin itilize lwa, pou y ap fè lwa, pou yo kapab pèsekite moun, paske nan anpil peyi, gen anpil lwa lè yo fè, olye pou lwa ta bay plis libète nan peyi a, pou l ta kapab pèmèt sitwayen fonksyone mye, okontrè, se yon ansanm daki, yon ansanm de konkèt ke lwa sa li ravi. Nou kapab, ann Ayiti, an tèm de konkèt sosyal, des retombées de 1986, pa gen anyen. Pa gen okenn konkèt sosyal. Sèl konkèt ki gen, se kèlke konkèt demokratik, notamman la liberté d'association, la liberté de réunion, liberté d'expression. Men, si nou rete konsa, n ap wè se piti piti, y ap ravi yo jiskaske kounye a, n ap devan le fait accompli. Wi, mwen panse ke pwopozisyon de lwa sa a, se yon fason e pou nou kapab, ann di, prije kontinye, anfèt, prije pèp lan, lage plis nan vagabon, se sa? E nou pa di sa. Nou pa di sa, men se youn nan pwopozisyon ki kapab pèmèt jodi an ke yo mete peyi an sou plis koup regle, plis vijilans, vijilans wouj menm, kote ou kapab, y ap kontwole ti kras, ti kras tout bagay k ap fèt anndan sistèm nan. Alòske tout moun konnen Ayiti nou pa yon gran depozan. Nou pa yon gran depozan, alòske kote moun ap depoze flux massif de capitaux, nou pa wè pa gen tout kesyon sa yo lakay yo. Pa gen tout kesyon sa yo, se poutèt sa nou menm, nou rete yon ti jan pi vijilan, notamman a kesyon kontwòl sistematik ke yo deside pou yo fè sou òganizasyon yo, a kesyon souverènte peyi an, pou kesyon sa yo nou mande depite yo, senatè yo, pou yo fè, pou yo gen plis konsètasyon avèk diferant òganizasyon sosyal yo.